Tony, jwèt sa w ap fè an pa bon. Li ka koze gwo dega nan relasyon moun. Ankò, m bliye, yon ti fanm ou te genyen. But Bedjine pa bò kote w la? Non, li di sa? Yeah, manmzèl. Tande, men kaka. Lè m tonbe sou videyo sa, franchman m pantan, kè m sote. Mon Dieu! Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. M di w wè si se mwen ki te nan plas mennaj Kadilak la, m t ap kite l. Pa fè koken! Pa fè koken! Men erezman, erezman m pa nan plas la. Paske m se yon moun ki ekstrèmeman jalouz, m pa ka jere emosyon m nan jan de sitiyasyon sa yo. Pwoblèm yo miltip. Tony, sèl ti konsèy m ka ba ou, se eseye kiltive sa yo rele ret trankil. Oh! Trankil se remèd kò a. Paske m pa kwè konsyans ou t ap janm an pè si w ta aprann gon relasyon k kraze akoz de ou. Se vòlò e! Jessica!